Kote fòm nan dèt sa? Menm lè sa yo pa konn rete non, ma kote li ye? Ah bon, sa w konn tande la? Kote m ap tande kote m wè w ap sòti wi. Non, bon, ou konnen m t al chache ti travay. M gen nan ti travay. Kisa? M gen nan ti travay, m ap travay. M santi maten ou pa t konnen. Ebyen, sa k fè sa, m ap gade m pa wè w la, kounye a m soti deyò m ap gade kote pou wè w, m pa ka wè w. Ya, m t ap netwaye, m gen nan ti travay. Bon, ou menm sa, ou ka fè kè moun rete, ou menm. Mache antre anndan ban mwen. M ap vini an m wè w, donk m ap gade w. Ya, ti travay netwaye lakou. Bon bagay. Mwen, vrèman apresye. M pa t nan apresye. Ya, bon bagay. Ok, kenbe menm prensip yo. Dakò. Ebyen, ok, dakò. Dakò, n ap. Oh God! M fatige chita anndan kay sa. M pa konn kot mesye a ye la. Oh, mezanmi, depi maten l ap travay la. M pa kwè l pa fatige Jezi, l ap travay byen di. M konn sa m pral fè, moun nan ap travay depi maten, m kwè l pa grangou. M pral retire yon ti manje pou li, m pral mande l si l pa grangou. M pral retire yon ti manje pou li. Ou pa bezwen etone, ou mèt vini. Ou mèt vini, ou pa bezwen etone. Ok, ok, dakò. Bon, m di w mete w alèz anndan, mete w alèz. Chita, fè ti manje m kite pou ou manje. Cheri! Wi? Kote w ye la? Vin manje non. M ap vini, manmi. Manje a bon. Kote w te ye la? Cheri, vini, vini, vini. Fè ti manje pou ou, cheri. Eskize mwen patwon, m ka fè yon ti priyè avan nou manje? Oh ya, ou ka priye, ou ka priye. Dakò. Silvouplè pa rann mwen sèvis nan non Jezi non. Ok, dakò. Mèsi. Ya, nou ka manje. Ok, mwen manje. M pral pran ti ji pou nou tou. Mèsi. Ok. Cheri, men ti ji. Manje byen, ok? M fè yon ti chita lòt bò la. M fè yon ti chita lòt bò a, ok? Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi, madam. Pa gen pwoblèm. Ok, mèsi, madam. Oh, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, se bon. Cheri, ou ok? Ok. Mwen swete w ok pou mwen. Nou anfòm? Mwen anfòm, wi. Ok. Men ok, madam, m pral kontinye travay mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi. Alright. Cheri! Yes, cheri. Malo! Vini, vin chita. Sa gen la, cheri? Sa gen ankò la? Sa gen ankò? Bon, m pa konprann. Lè m fin la, ou rele m, men mwen nèg a chita sou tab mache byen chè a. Cheri, sa sa fè? Se moun li ye. L ap travay avè nou. Men se yon jeran li ye. Cheri, ok, koute, m ap pale ansanm avè w. L ap travay avè nou. Li sipoze manje menm kote ansanm avè nou. Men e pa tab m achte a, met tab li a deyò a, m mete l pou li. Cheri, sa pa fè anyen, on jou l ka manje avè nou sou tab la. Se pa tout tan m fè sa. M toujou di w depi yon moun ap travay. Cheri, m toujou di w depi yon moun ap travay ansanm avè nou, nou sipoze jere l jan nou kapab. E pa sa ankò, m vini, èske w ba l manje, men èske w ban m manje jodi a? Se moun li ye. Sa k ap pase la? Cheri, se moun li ye, li pa dlo l gen, l gen san menm jan avè nou, cheri. Ou wè l ap travay la jounen jodi a pou nou. Ou pa janm konnen demen si Dye vle ki kote l ka rive. Ou pa janm konnen. So nou sipoze jere moun tankou, gade, nou genyen jodi a, demen si Dye vle ou pa janm konnen. Nou ka gen, demen si Dye vle nou ka ap dòmi nan lari, se li menm ki anpase nou, cheri. Cheri. Come on, cheri, ou pa bezwen ap fè diskisyon, tout gwo diskisyon sa vire tounen. Come on, cheri. Oh oh. Come on. Ok. Oh. M ta swete w pa fache ankò. Oh! Se mwen ki pèdi konsa wi. Wow. Ah, sa w ri la mwen. Ah, jwe w ap jwe. Jwe m ap jwe wi. Ah, bon. Kòman w ye la frè m? M anfòm, m anfòm wi. Pa gen, mwen chita. Ou konnen. Wa m pa jwe w mwen. Pa gen timoun piti yo. Bon, m pa gen zanmi la, pa vre? Se telefòn nan ki distraksyon m. Jis m ap jwe. Ah, sa enpe enpòtan. Paske m pa bezwen ak yon zanmitay. Bon, sè mwen, nou gen dyalòg nou pou nou fè. Antanke m pi gran, ou se ti sè mwen, e nou pa gen manman, nou pa gen papa. Dayè, depi nou sou tè a, fò nou viv. Wi. Bon, m ka konnen ke mwen menm m pi gran, e m pa gen pwoblèm mwen menm. M fè nenpòt djòb mwen jwenn, ki te djòb sal, sa l ye, depi se pa vòlè. Men ou menm, an tèm, se fi ou ye, m pa dakò pou fè nenpòt djòb, e anplis tou pou m pa betize avèk ou nan lari an, paske lari an gen anpil blofè ladan l. E ou konn se yon sè ke m renmen anpil, depi lè papa nou te la, ou te wè kòman nou t ap viv, e pandansetan papa nou, manman nou ak papa nou pa la ankò, pa egziste. E nou still toujou ap byen viv. M ta swete w pran tèt ou. Mwen menm m la pou m fè nenpòt djòb sa l ye a e pou w aprann yon metye. Paske w gen avni, ou gen avni. Ebyen frè m, tout sa w di se sa. Paske imajine w, se ou menm m ap leve la, se ou menm ki ni manman m, ki ni papa m. M pa wè kisa w pral di m pou m pa admèt avèk tout sa w di m yo. Ou konprann? De tout fason, mwen pa gen pwoblèm. Kòm ou pral travay, mwen menm lè m rive tou, m prale, ou konnen m pral lekòl la. Oblije m prale. Wi, paske se travay la pou m fè pou peye lekòl la. Wi, m konnen sa. M pral nan ti travay la la, m al gade mwen, m pral fè yon ti debouye. E pridan, whatever, m toujou di w sa. Ou konnen prensip manman nou te toujou konn ban nou? Whatever kote w prale, w ap sòti, ou priye. Ou menm jan a manman m ou menm. Ou kwè nan lapriyè anpil. Egzakteman, paske si se pa lapriyè. Sèl sa w rete nan manman m. Wi, si se pa lapriyè, dyab te ka manje nou, tout bagay te ka rive nou. Men lè w ap sòti, se Bondye pou met an premye. Whatever sa w ap fè, w ap menm yon ti dlo w ap bwè, se pa ou menm ki sòti lakay ou avè l, yon moun ba w yon dlo, se fè Bondye wè dlo a, fè Bondye pale, pale sou dlo a bwè. Tout bagay ou konn Bondye, lapriyè se pi gwo zam. Lapriyè se pi gwo zam. Ou konn manmi di lapriyè se kle? Wi, se kle l ye. Ebyen ok. De tout fason, toujou mete sa nan tèt ou. Whatever sa w pral goute, menm ke w pa priye fò pou moun tande, jis pale, di yon bagay nan kè w. Paske Bondye konn defè tout konplo. Ebyen ok, dakò. Kite m leve man. Sa w bon sa w ap fè dèyè a la? Mwen se bagay la m ap jwe, ti jwe m ap jwe la wi. Ou te chita dèyè a Ok. Ebyen m ale. Ebyen ok. Chéri. Manmi. Chéri. M ap vini chéri. M pral deyò a. M pral pran bagay deyò a. Ok. Alright. Pa mize non. Ah chéri. Toujou vle bay moun kontwòl. Oh, bonjou. Oh, mari m nan anndan wi. M ap fè ti rive deyò a pou al achte yon ti bagay. So, ou pa gen pwoblèm, ou ka mete w alèz anndan epi m panse l ap sèvi avè w byen. Ah, ben ok, dakò. Ebyen ok, m ap gentan jwenn ou avan ale, ok? Dakò, mèsi. Alright. M pral taye ti bèt la dèyè a. Ok, mèsi. Ok. Ok, dakò. Alright. Mesye, ou kwè mari m ap al sèvi byen avè l anndan an? Sa fè m mal wi. Pase li deja ap ba l move jan anndan an, li pa renmen fason m sèvi avè l. M ap pati kanmenm. konn devan sa non. Bon, m rele Evelyne pou m mande l eksplikasyon de nimewo 4 la. Alo? Kòman w ye la? Lè sa m vini m poko jwenn ou dèyè a, m panse w t ap dèyè a wi. Ah ah bon tèt chaje pitit. Devwa m t ap fin fè la paske pou m al antre nan klas lan, m panse w te dèyè a m fè yon ti chita, kounya la m pa wè w. Kisa? Humm epi pitit, yè se konsa l ye, ou konnen depi se kay moun ou ye ou p ap ka fè tout sa w te dwe fè yo. Mwen menm tou cheri m nan, Se yon frè m nan k ap peye lekòl mwen, k ap fè tout bagay pou mwen, e sa k fè m toujou fokis sou lekòl mwen la, e sa k fè m ap fè ti devwa mwen, lè yo ban m fè devwa m mwen fè l alè, paske pou l pa desi de mwen, paske lavi a pa gen anyen, depi w wè yon moun ap bat pou ba w yon ti moso edikasyon, se ouvè tout kò w pou pran l, paske pa gen anyen serye ankò, paske fanm tèt vid pa kanpe ankò. Ah ah! Ebyen jan m wè la w p ap ka vin lekòl la? Ebyen ok kòkòt, n a pale demen si Dye vle. Fò m fini pou m ka rantre nan kò m. Ebyen ok, dakò, babay. Mesye, lavi sa, se lè w tande w pa gen manman, w pa gen papa. M sètoblije ap fè kenpòt djòb, dekwa pou m ka voye ti sè m nan lekòl. Paske manman nou pa la, manman nou mouri, papa nou mouri. E m pa ka kite ti sè m nan fè kenpòt djòb, li enpe jèn. Mwen menm on tèm pi gran, m te oblije vin travay kay moun, m ap fè kenpòt djòb, mete gabich deyò pou m wè si m a bay, si m a voye ti sè m nan lekòl. Malgre patwon an, li di pou m mete tout wòch sa yo deyò. Waw! M vrèman fatige. Malgre mwen madan patwon an, lapli ap tonbe, m pa lapli. Ala lavi a bon. Reziye m, se lavi a wi. Ok. Kiyès sa? Oh! Silteplè patwon, ou ka fè m kado yon ti tak dlo? Dlo? Wi, paske m te vin yon ti dlo la, li fini, ou konnen solèy la cho. Ok, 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 ok. Mèt kanpe la. Kanpe la. Mesye, yo menm si bre, kanmenm mande m dlo. Jodi a se yon dènye jou pou m fè l bwè dlo malèt la. M ap fè l bwè l. Byen, byen, byen kwe, byen kwaze. M ap fè l bwè l. Ou pa bezwen pè. Jodi a, se mwen se ou nèg. Se mwen se ou. Se mwen se ou. Amen. Jan m wè solèy la, solèy la rive deyò a la. M bò ji pito. Si w bezwen dlo, m ka sou ba w dlo a. Ok, mèsi. Pa gen pwoblèm. M ba w ji a pito. Ji a bon tou. Ok. Pa gen pwoblèm. Anben. Anben, m prale. Mèsi. M mèt ala bode a, wi. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Ok. Ok. Kaka, m te di w m t ap pran, sa pa ko anyen non. Bon, jodi a se dènye jou m tchwe kaka. W ap travay avè m, ki moun ou ye madanm mwen? Jodi a e pou tounen akòdeyon. Se dènye manje w ap manje, ti kaka. Hum, dènye manje w ap manje. Madanm mwen wè, je won ye, zèb w ap koupe. Dènye manje w ap manje, dènye manje. Oh, banm chache yon bagay pou m fè kite pou lè l vini la. Oh, an palan de sa, m pa tande depi maten non. Bon m rele frè m nan tande. Yon ti bisiklèt. Oh, mwen gade m pral manje, sè m nan rele m. Ah, te bon kiyè manje. Sa m ta fè? Kite m resevwa apèl la. Wè sa l ap di m pandan se tan m pral manje a. Alo sè mwen! Kòman w ye la frè m? Oh oh kounya la m antre nan frijidè m ap chache yon bagay pou m fè la pitit, ide m frape sou ou. Kòman w ye? Pa w rele m depi maten, sa k pase? M te vrèman fatige pandan m t ap travay la. E kounya yo ban m yon ti manje la m pral manje. M pa konn sa k pase non, pandan m wè nan lè sa la, m konnen w ka neglije al travay, pran ti moman de priyè, priye. Cho mezanmi, solèy. Oh Jezi. I hope m jwenn mesye a anndan an, ok. Sè m grangou la, m grangou anpil wi la. W ap priye. Ou konnen se Bondye m ap sèvi. Mwen di w priye avan w manje. Anben ok dakò sè m dakò. Pa poze m kesyon, m fin di w bagay m fin pale, m pale. Anben dakò, rete sou liy nan pandan se tan m ap priye a. Ebyen pa manyen, w ap priye, m ap priye. Ok. Seleste Pè wè ki vin beni dlo, beni manje. Ke nan moman sa frè m nan ap manje, ke manje sa va sèvi yo an benediksyon. E si se pa manje ki nan volonte w, ke ou fè yon mirak pou fè disparèt o non de Jezi. Amen. Amen amen sè mwen ok mèsi sè. Oh mezanmi se sam pa vle. Poukisa w chita deyò wap manje la? Non ou pap manje manje a ou pap manje. Non ou pap manje ou pap manje. Ou pap manje. Ou pa renmen sa. Kèt mesye! Mwen pa te konn nan lè sa a. Lè pou manje nan mesye a jete manje a. M pa renmen sa ansanm a mesye sa. Li fè fòtadi se li sèl ki ka posede. Leve la. Ou pap manje manje a. Leve. Leve. M pa renmen sa. Lè m rive anndan m ap fache ansanm avè l. Non m pa dakò sa. M pa dakò. Antre anndan. Ou mèt antre. Ou pa t bezwen jete manje a madanm. Ou mèt non. Ou pap manje. Ou pap manje. Ou mèt antre. Lè m rive m ap pale a mesye sa. Cheri.